Ok pitit mwen, pa gen pwoblèm, m ap fè tout sa k depan pou ou, m ap pral regle tout bagay. Ok? Enben ok papa. Ou konnen mwen renmen w anpil, m pap kite bèlmè w kòmsi jwe ansanm avè w nan nenpòt fason. Senpleman tou, ou menm respekte l. Ta fè yon travay pou mwen. M prè wi. Nenpòt travay la se pou voye l ale m ap voye l ale, ou konnen mwen brase m ap brase lari a. M renmen w anpil. Mwen jis ta renmen bò kote w. Pou m ta bò kote w mwen k ap fè manje pou ou, k ap lave pou ou. E fanmi pa m, fanmi pa w, se vre y ap mande nou, se vre. Yon 1000 dola pou sa pou m ba ou. 1000 dola pou m kraze yon moun pou ou. Mwen pa mande sa tou. Ay pou ta gen la fò ta met lajan deyò paske ou wè bagay ki devan w lan tou ou pa prese menm di w tou m prese tou paske pa prese tou. Jere sa w di a m konprann, m tande sa w di a se vre men ou konnen se lari a pou m pran pou m wè si m ka jwenn yon mwayen pou m ka ede w pase bagay yo anpil Ayiti a vre. Si w ale m ap gentan rele w pou nou pale plis de sa, di m non. Mwen m gentan di w se lajan ki mete m, ki deplase m mwen, ou konprann? Ou te kapab manman, ou te kapab sè mwen, ou te kapab matant mwen tou. Ou pa pou rete konsa w ap imilye mwen poutèt m pa bwè dlo a. Men pa fè sa, ou konnen mwen. Non, pa menm, pa menm, pa menm, pa menm, pa menm, pa menm, ou konnen sa w ap pale a m pa konnen anyen, konprann sa m di w la byen, w ap vin fè moral mwen la m pa konnen anyen, se mwen k dirije kay la, dakò. Se kòmsi moun nan w t ap swiv sa m t ap di a. Gade, si w ta pale ton Kaliko, di m gon lòt nèg m ap pale avè pandansetan m andan kay li a, m ap pete fyèl ou. Mwen mande w sèvis, ou di m ou pa kapab, si m jwenn yon nèg m ka jere k ka ban m sèvis, ou ta di ton Kale m gen nèg sou li, m ap pete fyèl ou. Bon, madam, mwen menm se pa sa a ke m vin regle anndan la. Yes se konnya bagay la bon paske konnya ou wèm wap leve yes konnya la map kontan map santim byen. Humm mwen menm li vini la pale vin ansanm avèl la cheri a vin ansanm avèl la m pa konprann depi vini lakay la se ouvri kòy li vire jan li vle mwen menm fanm okap konnen li pa konnen anba ki moun li kwaze anba Wilna wi fanm okap ayiyayy m pap di anyen. An bon m mande mesye yon sèvis li pa asepte pou l ban mwen, pa gen pwoblèm avè l. M ap rele ti machann manje a jis pou l pote yon kòmann manje pou mwen, m ap fè yon kòmann pou l ka pote ti manje a ban m, epi pou m wè si m a kapab konvenk li, pou m wè si l ap asepte m. Epi m fout gwoyann nan deyò paske gwoyann sa m wè li sèlman vin manje lakay mwen la, plen kwen kay la, epi si l ta wè ke m pale ton kale m ap tou pete fyèl li nan kay la pou m fin avè l bon. M pa gen pwoblèm, banm rele ti machann manje a pou l fè yon, m ap fè yon kòmand pou l pot manje a pou mwen, jis pou m kapab e okipere nèg sa a, se m bezwen yon nèg pou m fè vi m, Ton Kale pa kapab ankò, m pa kapab ankò a bagay sa a, Ton Kale ap fè m souke pou li, m pa nan souke, m bezwen yon nèg, e pa manje a ki enpòtan non, m bezwen miche pou m wè si m a okipere nèg sa a pou m ka gen. Oh cheri, kòman w ye? Ah ou konnen, anfòm. M ap vini, kòman w te pase jounen w? Anfòm. Ou byen? Ok. Ou konnen, m te bezwen pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w. Di m non cheri. Pase ou konnen kounye a la, e ou gen timoun andedan kay la kounye a. Pase ou konnen fò l manje, e fò l bwè tou. Wi, m konn sa cheri. Pase konnen fò ka ban mwen yon ti kòb pou m ka fè ponp la, bagay sa yo pou m mete lakay la, ke si l ta bezwen sa ke pou m achte pou li, ou konprann? Konprann. N ap regle tout bagay cheri. Wi, kòman w ap bouje avè pitit mwen? Kòman n ap fonksyone lakay la? A ou konnen byen, tout bagay byen, tout bagay anfòm, men sèlman ou konnen se pou kapab ban m yon ti kòb plis pou m fè ponp la, bagay sa yo pou m mete lakay la pou li, li menm pi kapab manje. Ou wè sa m di w la byen. Apre sa, m ap fonksyone byen. Mwen byen janti, pa gen anyen. Tout bagay byen. Pase! Bonswa, e madam. Bonswa, mesye. Kòman w ye, cheri? Anfòm. M wè w vin rapid wi. Ou genlè te nan wout. Ou konnen rapid wi. Ya, pa janm kote pou w la osi. Ou konnen moun rapid wi, gen plizyè kote m prale. Ok. M te genlè nan wout bò isi a, la m tou pase pou mwen. Dakò. E, avan de sa m gon bagay m di w. M gon bagay m di w, m bezwen pale yon bagay avè w wi. E, gen lontan m ap rele w pote manje pou mwen la, men m santi m yon ti jan jennen. Bon, m gon bagay pou m di w wi. Byen lontan w ap pot manje pou mwen la, m santi m jennen, m gon bagay m te anvi di w. Pase m santi m renmen fason w anpil, m apresye w anpil. Bon, m jis ta renmen pou fè yon ti antre, m fè yon ti chita pale avè w pase. Non, pa nan de sa m pa wè non, pase m gen yon lòt bagay m pote ba moun. Ou pa ka ban m 30 minit, ban m 30 minit sèlman pou m ka di w yon bagay. Non, gen lè yon lòt fwa, pase m p ap ka rete, pase kounye a la, m tèlman prese la, m pral pote bagay jis. Ki kote sa? Lou espero la? Pase. Fè m ta gentan rive pou tousuit pase moun nan bezwen bagay kounya la. M santi m. Nan zòn sa fè m gentan rive bò isi a la. M santi m anvi pale avè w pase m santi m anvi bò kote w. Voye fè nou. Bonswa papa. Kòman w ye pitit fi m? Mwen byen. Anfòm? Mwen te wè w la ki fè m te santi m te vin salye w. Ah ok, trè janti. Ok, m kontan. Wi, mwen lakay la avè l, laverite, trè janti, nou rilaks, nou bèl bon timoun, pa gen anyen. Santi m renmen l, wi, tout bagay nòmal. M kontan sa. Mwen kontan, nou pase jounen an pale avè l, mwen bay blag, tout bagay sa yo, byen janti. M konnen w renmen pitit ou. Ah, ou konnen cheri, bon se pitit ou ye, si w pitit ou, mwen pitit mwen tou, bay, kounye a e mwen k pase pou mwen. Ok, m kontan sa cheri. Bon, papa, m pa prete non, mwen pral nan chanm mwen. Ok pitit fi m ale, m ap pale a manman w la toujou. Ok. Well, cheri, m pa gen pwoblèm non, men kòm ou konnen kounye a la, ou konnen kounye a se nou 3 k lakay la, nou 3, nou 2, ou konprann m di la byen? Si w te konn bay 1000 goud, kounye a la se 2000 goud w ap ka bay oubyen w ka sou 3000 goud paske kounye a fò di moun ap manje, y ap bwè, kounye a se yon lòt bagay ankò. M panse w t ap ban m yon 30 minit, yon ti tan jis pou m te ka esplike w paske m renmen w anpil. Mwen jis ta renmen bò kote w. Pou m ta bò kote w, mwen k ap fè manje pou ou, k ap lave pou ou, m renmen w anpil pou m ta bò kote w. M panse w te ka ban m yon 30 minit m ta ka di sa avè w. Epi an palan de sa tou, ay pou ta gen m la fò w ta met lajan deyò paske ou wè bagay ki devan w lan tou, w ap prese men m di w pa tou non, m prese tou paske Non m wè, men se sa k fè mwen anvi ta bò kote w paske se sa k fè m wè l paske m wè ou nan sans mwen. Ou nan sans mwen, vrèman ou nan sans mwen, bon. Kòm ou di w p ap rete tou, Si w ale, m ap gentan rele w pou nou pale plis de sa, di m non. M gentan di w se lajan ki mete m, ki deplase m mwen, ou konprann? M pa gen pwoblèm. Toutan pa gen lajan m pa ka soti la, m prese la. N ap jere sa. N ap gentan pale, wè. N ap jere sa, cheri. N ap jere sa, dakò, dakò. Cheri, ban m met manje a la. San mi jan m ap panse a ti gason sa a. Depi se lajan l mande m, nèg la li man nan men m. Pase depi w renmen yon bagay, fò w depanse pou li, fò w goumen pou li, batay pou sa w renmen. Ton Kale pral kale m kòk tèt kale nan moman la pou m okipe nèg sa. Pase nèg la nan sans mwen, m renmen l, fò ke m fè granmoun nan ban m kòb pou m okipe nèg sa. Fò m gen nèg la kanmenm, m ap gen l kanmenm pase lajan depi m depanse m ap gen nèg la kanmenm. M ap tann Ton Kale vin la pou m ba l bil, pou l ban m kòb pou m okipe nèg mwen pase m santi nèg la nan sans mwen, nan may mwen, m bezwen nèg la. Ok men cheri pa gen pwoblèm non mwen pral regle yon bagay nan chanm nan men sèl sa map diw cheri kounya la ou te konn bay 1000 goud kounya la apresa kòm ou konnen ou gen timoun lakay la kounya la ou bay 2000 goud yon sipozisyon ke pou m achte bagay la pou m mete lakay la poul kounya se nou 3 k lakay la epi mwen pa pale de fwa ankò non dja mwen fin pale konprann sa m diw la wi. Ey Jilèt la m pale w. Se kòmsi moun w t ap swiv sa m t ap di a. Gade, si w ta pale Ton Kale, di m gon lòt nèg m ap pale avè pandansetan m andan kay li a, m ap pete fyèl ou. Oh, madam! Wè sa m di w non, m ap pete fyèl ou. Pase mwen mande w sèvis, ou di m ou pa kapab, si m jwenn yon nèg m ka jere, k ka ban m sèvis, ou ta di Ton Kale m gen nèg sou li, m ap pete fyèl ou. Bon, madam, mwen m se pa sa ki m vin regle anndan la. Se yon dòmi m vin dòmi anndan, e annatandan pou m kapab jwenn travay, pou m kapab ale. M pa vin siveye afè moun avèk gason. Ou mèt te mennen moun ou nenpòt jan w vle la, bagay sa pa regade m madanm. Afè pete fyèl la w ap pale a l pa ladan l. Si se pou sa, m gen dwa pa menm manje anndan kay la, paske gen de bagay w ap pale, m pa menm konnen, m pa menm okouran de anyen. Kounye a ou di m kounye a se ou k ap di m wi, ou te mennen nèg ou anndan kay la. Bon, m panse se te machann li te ye, jan w t ap pale a, men ou di m se nèg ou l ye. Enben cheri, ou konnen m ap fè sa. Mwen fin pale, mwen pa pale de fwa ankò. Mwen menm ou deja konnen mwen depi m fin di yon bagay mwen fini. Ok cheri, bon vin nou pale non cheri. Bon, m oblije paske depi pitit fi m lakay la, se kòb madanm nan mande pou m ogmante sa k genyen lakay la. M ap fè l kanmenm, m ap ba l kòb pou pitit fi m ka alèz lakay la. Bon, sa revyen avè w madanm. Bagay sa m pa konnen. M ta swete sa, m ta swete sa rete mwen avè w. M swete sa ta ret mwen avè w. Pase m pa vle pou ou gen move jan pou l ap pale pou bagay ki pa gen lakay la. Ok, pa gen pwoblèm. M ap bay sa l bezwen. Sèlman serye.